Ok. Mezanmi, nou salye tout frè nou, tout zanmi nou, tout patizan nou yo ki pale menm lang avèk nou, ki se Ayisyen. Kèlkanswa kote ou ye, nou rete kwè w ap kapab wè nou, w ap tande nou pa rapò de zanmi nou yo ki pral pataje videyo nou yo. Dakò? E jodi a se samdi 3 jiyè 2021. E m t ap dòmi, m t ap wè je m ti jan wouj. Mwen apèn leve, malgre fè anpil fredi. Mwen di, fòk mwen fè ti kal videyo sa, paske sa vin nan tèt mwen, m di fòk m fè l. Paske nou konnen, mwen se yon mesajè. Nenpòt sa ki vin nan tèt mwen pou m di, fòk mwen di l. Alò, m p ap di nenpòt bagay ki pou deranje pèsòn non, men bagay ki kapab rann nou grandi, ki an fòm de yon konsèy. Ou konprann? Paske nou konnen, chanèl YouTube sa, li pa la pou l fè moun tris, men li la pou li esplike w, pou l oryante w, kèk bagay k ap pote w byen. Sa koz ke n ap di w, pa bliye abòne epi pataje, kite yon like pou nou lè w fin gade videyo a. Epi gade jiska final pou kapab wè sa ke nou pral di a. Paske gen bon bagay ki pral pale la, dakò? Mwen t ap panse, daprè sa m tande kèk Ayisyen ap di, alò, sa n ap di la, bon, nou pa rete kwè gen moun k ap pran l mal osinon ki pral pran l kòm yon kritik. Non, sa se yon egzanp, oswa se yon sijè ke n ap debat. Kòman l ye? N ap pale pa rapò de Ayisyen k ap kouri kite isit o Brezil pa pil e pa pakèt. Nou ka konprann lakay Tonton Sam bagay yo yon ti jan, ou konprann? Pa menm jan Ayiti, men chak peyi fonksyone fason pa yo. Malgre nou konnen se tout moun ki ta renmen rive kote sa a, men se konsa tou mezanmi, fòk nou panse avan. Paske defwa lè w pran 2, 3, 4, 5 timoun w al mete, fè yon trajè konsa, timoun sa yo pral gen yon temwanyaj ki fò nan lavi l. E si timoun nan, si l sove, paske lè w pran wout konsa yon timoun, defwa, se riske w al riske vi timoun sa a. Se sèl Bondye ki pou aji pou ou. Ok. E anpil nan moun yo, paske m tande yon Ayisyen t ap pale, te di ke isi a la, se yon peyi esklav. Poukisa yo di esklav? Yo di salè a li piti anpil. Alò mwen konsyan ke salè a vrèman piti, se vre. Men pa rapò avèk lakay, nou pa wè l. Paske lakay, bon, menm lè w ta yon entèlektyèl ki gen tout kalite diplòm yo, l ap fò e difisil pou jwenn yon ti bwas. E lè w resi jwenn li an, fòk ou mete kanson an nan tay ou pou w pa pèdi vi w. Bon, si w pa pèdi vi w, bon, gen nèg k ap kidnape w. Sètadi ke kèlkeswa sa w fè lakay yo kont ou. Nou pa vin la pou nou kritike lakay non. N ap pale reyalite a, jan l ye a. Alò n ap pale nan lang pa nou an. E sa k koz ke n ap wè mwen menm mwen pa prezante okenn imaj. L ap fò e difisil pou wè Frè Libonè prezante yon imaj sou chanèl YouTube li a. Mwen plis pote mesaj ke m prezante imaj, paske m pa nan fè imaj la. E, men isi a la li menm, w ap travay se vre. Gen yon bagay ki rele kanè siyen. Lè yo siyen kanè w, Leta rete avèk tout ti kòb la depi anlè. Paske dirèkteman, se pa paske isi peyi w yon salè ki vrèman ba non. Se Leta li menm ki gentan kapte kòb sa depi anlè. Men lepi souvan, lè ou granmoun tèt ou konn soufri plis. Sa depan de kote ou mare osinon kote w ap viv tou, fason ke w ap viv, ou konn pi bon tou, men defwa tou ou konn pi mal, paske ou gate tout sa w genyen. Men Leta isi a gon jan li fonksyone, li fè w peye anpil taks. Ti kòb la ou pa wè l prèske, se vre. Men gon pakèt avantaj. Paske m ka konprann Etazini mwen pral fè 3 a 4 mil dola ameriken lè mwa. Men m ap depanse tou, paske fò m peye kay, fò m peye dlo ak kouran. Alò se pa menm vi, nou ka konprann. Men se konsa tou li pa mande pou n ap detwi vi nou. Pou n ap kouri pote boure san panse. Epi isi a la, si n ta pran san nou byen, nou ta pase nan vwa legal la, menm lè se yon ti tan apre, nou t ap gen aksè pou jwenn viza menm jan ak tout moun pou vwayaje antanke sitwayen e sitwayèn. San w pa fè twòp sakrifis avèk kò a. Paske, la a se pase n ap pase, gen kèk emèjennsi ou pa sipoze fè avèk kò a. Ou konprann? Paske peyi sa la, dokiman pa twòp twòp difisil pou Ayisyen. Se sèlman pase nan vwa legal yo, epi tout sa yo dwe fè yo, fè yo. Sa pi rèd la ou pa menm bezwen pase pa pèsòn. Sèlman ou bezwen konnen like la. Kote pou pase pou antre, pou antre, epi pou fè tout dokiman w. Pase depi w al nan biwo yo ba w yon like, w ap antre ladan li, w ap jwenn tout sa w gen bezwen. Depi w fin fè l, ou voye l sou email ou, epi w ap tann repons yo, epi apre y ap voye mesaj ba ou. Si w manke yon dokiman, y ap di w men sa w manke a. Depi w fin jwenn tout sa ke yo mande w la, se parèt epi dokiman w nan men w. Epi lè sa w ap gen aksè pou vwayaje, menm jan avèk tout sitwayen, lè w rive kote sa, y ap resevwa w. Nan kè kontan w antre lè w vle, w tounen lè w vle. E sa pi rèd la, lè w antre, w pa antre pou yon sèl fwa, w antre, w antre pou lavi. W ap tounen, w ap antre lè w vle, w ap tounen lè w vle, ou p ap gen pwoblèm menm. Ok. Pou nou retounen sou afè mwayen ekonomik la, isi a la, si w gen timoun ki lekòl, m ap panse tout bagay sa yo. Malgre gen tout, Etazini tou, gen yo Etazini tou, men si w la gen tou, gen twòp men ou pa sipoze fè twòp, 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 twòp. Paske lavi a pa mande twòp sakrifis. Timoun sa a l al lekòl, yo ba li opòtinite pou l lekòl, pou l aprann sa l vle. E w ap jwenn 90 pousan moun nan peyi sa a tèmine etid yo. Malgre lè yo tèmine, ou p ap konn si yo tèmine, paske yo pa konplike, yo pa konplekse, an nou di. Yo fè nenpòt vye djòb yo jwenn aprè yo tèmine etid yo, jiskaske yo ka jwenn djòb sou pwofesyon yo. W ap jwenn nèg la l ap travay, li mèt te pase nan inivèsite, li tèmine, li gen diplòm. Si l jwenn yon vye djòb, li fè l annatandan, jiska, epi la, li alarechèch. Osinon li tou ap fè staj tou, se kote l al fè vye djòb la, li wè l posib, li tou pran djòb sa, li tou gen l kòm yon pwofesyon, li tou ouvè konpayi li, epi se wè l tou ap travay sou li, epi l tou vin pase ladan l. Sa vle di ke peyi sa, se youn nan peyi moun yo mete tèt yo ansanm, yo konstwi peyi a. Ou konprann? Yo met tèt yo ansanm, yo ekonomize ansanm. Se youn nan peyi w ap jwenn, se sa koz ke tout kay yo kole, sa vle di ke pèp la viv ansanm. Lè leta li menm li pran kòb sa depi anlè. Mezanmi nou pa pale de leta an Ayiti non. N ap pale de vi kòman moun k ap kouri al detwi vi yo nan peyi sa a pou ale lòt bò a ki se Tonton Sam. Alò moun ki ale k rive pa gen pwoblèm. Men gen yon seri de moun k al detwi vi yo ki konnen yo pa menm ka fè wout la, y al detwi vi yo. Lè m ap di nou sa pa paske mwen mwen bon, mwen alèz osinon ke mwen pa ta vle pran tou non. Osinon ke se mwayen m pa gen pou m pran, m gen gwo kè non se pa sa. La se just yon mesaj ke mwen pote. Ok. Leta li menm, li bay, depi se timoun ou gen yo ankadre timoun yo. Ou menm, alò fòk ou travay pou peye bil ou. Lè w ap travay, kisa w gen pou peye ou la pou peye kay ou, ou la pou peye dlo, kouran, peye tout bil ou, epi pou viv nòmal, ak sa ki ap ba ou a. Alò ou gentan konnen ke w ap resevwa yon ti salè minimòm ki pa twò fò, ou pa rantre kò w nan twò gwo pwoblèm. Ou konprann? Alò, ou jere bagay yo yon fason pou ka pa, paske ou konn kòman bagay, kòman wòl la jwe, ou jere l yon fason, ok. Peyi a li menm, lè w al lopital, ou jwenn tout afè w. Si se pou operasyon, si w gen pou fè operasyon, ou p ap mouri. Depi w gen pou fè yon operasyon, sitou si w se Ayisyen, yo pa kite w soufri twòp, rapid rapid yo ba w sèvis. Ou pa gen yon goud w ap depanse. Medikaman, ou pa gen yon goud w ap depanse. Sa ka rive w al achte, w ale de medikaman si pa genyen, gen nan kèk ladan yo konn pa gen tout, yo di w al achte l nan famasi. Alò leta yo menm, yo pran kòb la depi anlè, men kòb sa yo fè l travay pou ou tou. Ou konprann? Se pa yon peyi pou di w ke w ap travay, an egzanp, lè yo di salè a li piti. Salè sa, se pa li k reponn a tout bezwen w nan nèt, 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 non. Paske yo ede w nan lekòl timoun nan, nan tout fason. Yo ede w nan lekòl timoun nan pa rapò, an palan de liv, an palan de kaye, an palan de kreyon, plim, tout bagay nèt. Yo ede w nan lekòl timoun nan nan inifòm tou. Yo ede w nan lekòl timoun nan nan manje tou, nan tout bagay. Sa di ke Leta li menm, li fè yon jan yo kotize ansanm, nou tout mete men ansanm pou peyi a pa rete soufri. Leta isi a vin swiv yon estrateji, li wè si li lage tout moun ap viv depann de yo kòmsi pou otonòm, pou chèf tèt ou, sa ap koz ke w ap soufri. E sa koz ke lakay an Ayiti, w ap jwenn gen anpil moun ki nan pwoblèm. Bon, nou p ap kouri di povrete, ki nan pwoblèm lè yo rive nan laj. Paske m ka di povrete, yo ka pran yon lòt fason. Ok. W ap wè gen anpil moun ki rive nan laj ki pa gen pitit, osinon gen pitit, pitit yo pa sòti yon moun legal, ki moun sòti moun la, osinon tou pitit la tou konn tèmine tou, li pa jwenn travay pou l fè tou, sa konn vin koz moun sa soufri anpil. Poukisa? Paske moun sa pa gen yon leta ki te konn fè l ap peye taks, ki te konn egzije yo travay pou peye taks pou lè ke yo granmoun. Ok. Paske Ayiti, lakay nou pa peye taks. E lè leta di nou peye taks tou, nou santi se pi gwo pwoblèm li ban nou. E daprè sa yo di m tou, lè w peye taks sa tou, lè w rive nan yon laj ou pa wè l tou. Men e sa koz ke isi a la, leta li egzije w travay. Ou konnen ke si w pa peye taks lan, lè w rive a laj de 50 a 60 an, kisa k ap vin pou ou, oblije w fòse, fòk ou travay. Lwa ki pase nan peyi sa, li egzije tout moun travay. Paske ou gentan konnen si w pa travay, w ap soufri. Ou gentan konnen si w pa travay, w ap peye sa chè. Sa vin koz tout moun fokis sou travay. Paske yo gentan konnen aprè yo vin granmoun, yo gen yon benefis ke yo pral jwenn. Ou konprann? Se sa di ke peyi sa li menm, li ofri w anpil bagay. Pa paske nan moun yo ap kouri kite peyi a, paske ou konn tout Ayisyen k ap viv sou latè, kèlkeswa peyi ke yo ye, men yo t ap fè anpil kòb. Depi yo wè yo pa anba drapo ameriken, yo di w poko janm vwayaje. Epi, lè w rive Etazini, lè w fè 3000 dola, 3000 konbyen dola, ou pa ka menm la yo fè w peye kay, pa vre? Fò w manje, fò w bwè, fò w abiye, fò w achte yon machin, fò w reyalize kèk vizyon ke ou gen an Ayiti pou te fè, ou konprann? Alò m gentan konnen ke sa pi fasil, w ap fè l pi rapid, paske lè w gen 500 dola, li se 500 dola nòmal. Men la, lè w gen 500 reyal, li se 500 reyal, fò w konvèti l an dola, e lè sa a, se 100 dola l ap ba ou. M ka konprann. Men, pou moun ki gen timoun nou, mezanmi, nou fè yon ti gade dèyè. Panse avèk lavi timoun yo. Panse timoun yo pa sipoze fè twòp sakrifis, se nou ki pou fè sakrifis pou yo. Sa ka rive yon paran ka chwazi pran wout la. Si se nou de, youn pran wout la, kite lòt la dèyè avèk timoun yo. Ou kapab al prepare yon plas pou yo. Alò pou yo vwayaje pi byen pa rapò de jan ke w te vwayaje a. Paske, lavi a pa mande tout bagay sa yo. Mezanmi, pa paske m pa ka ale non. Pa paske m pa vle ale tou non, mwen ta vle ale. Nan yon sans, mwen ta vle ale, nan yon sans, mwen pa vle, nan yon sans tou, mwen pa kapab, nan yon sans tou, mwen kapab. M pa konn si nou konprann. Paske, ale se youn, si w gen kòb la, e timoun yo k pa di w fè yo a. Osinon, ale, èske m gen kapasite pou m mache, pou m sipòte sa k ap pase a? Paske, yon kote yo di w w ap fè 3, 4 jou w ap mache a pye, sa depan de ou. Lannwit kou lajounen, lapli pase sou ou, solèy pase sou ou, w ap janbe konbyen dlo? Alò, ou se youn nan moun ki rive tou prè lamò dèfwa. Sa di ke se pa paske isi Brezil li twò mal pase sa. Nou ka konprann salè a yon ti jan ba se vre. Men, lè w gen timoun tou, Leta ba w anpil èd. Ou konprann? Yo pa lage w tankou yon moun ke yo pa konnen. Non. E sitou, ou mèt te etranje, yo ba w menm ankadreman avèk pitit tè a. Pito al lekòl, yo pou etidye sa ke yo vle a san pwoblèm. Alò ou menm se met cho pou toujou gen travay nan men w. Alò si w pa gen travay nan men w, w ap cho, w ap gen pwoblèm. Alò se met cho epi tou, lè ou fin jwenn travay la, se jere travay la byen, paske nou konnen nou menm Ayisyen, nou mache avèk 2 chandèl nan men nou. Youn pou nou jwenn, lòt la lè nou fin jwenn pou nou etèn li pou nou pa jwenn ankò. Osinon pou nou trayi tèt nou. Se de chandèl nou mache nou menm, nou menm Ayisyen. Alò, se konsa peyi sa li menm li fonksyone. Ou konprann? Se konsa l fonksyone. Se pa yon peyi ki mal jan ke yo panse l la. Non. Sèlman pwoblèm li gen se salè a ki yon ti jan piti. Dèfwa ou gen dwa ta vle viv pi nòmal ke jan w ap viv la, men salè a pa pèmèt ou. Ou konprann? Men mezanmi, li pa mal pase sa. Yon peyi ki ofri w tout bagay. Depi ke ou gon pwoblèm, w ap travay, epi ou adrese leta, gen kote ki tou prèt pou ba w sèvis rapid. Alò, gen Ayisyen k ap viv la tou pa konnen yon seri de bagay. Gen tou k konnen, gen tou k ap viv lwen tou, gen tou k pa kominike ak lòt Ayisyen tou, ki pa konn sa k genyen. Alò nou pa di w Brezil w ap ka fè 3000 dola non. Non. Paske w konnen Etazini, ok, yon grand pwisans rete yon grand pwisans. La nou pa vin pale de jan de bagay sa yo. Men nou vin pale w de kòman peyi a ye, li pa mal pase sa. E pa rapò de lakay, li se yon meyè peyi. Ou konprann? O pwen de sekirite, o pwen de ledikasyon, li vrèman enpòtan. Paske leta ankadre timoun yo. Ou konprann? Leta ankadre timoun yo. Leta mete kote lè w ap travay pou al met timoun nan tou lè maten. Yo pran swen timoun sa a pou ou. Ou pa gen dwa bay yon goud pou manje nan kote ou met timoun nan. E ou p ap peye yon goud pou li. Sètadi ke leta Brezil la, li bay anpil sipò. Imajine w si w al travay Etazini kòm pou ou konn kòman lwa Etazini a ye, w ap fè 3000 dola, osinon w ap fè 4000 dola. Nan 3 ou 4000 dola la, ladan nou manje, ladan nou bwè, ladan nou peye kay, ladan nou fè tout bagay yo. Menm teren an wi. Alò gon pakèt avantaj tou, li Etazini pi pre lakay. E ou menm ki pati san dokiman, ou p ap ka al lakay vre. Tout sa yo se menm pwoblèm yo. Alò nou pa kont okenn moun ki ale, nou pa kont okenn moun paske nou konnen gen anpil moun la ki p ap fè yon pa. Men nou just pote yon mesaj. Kòm nou se yon mesajè, nou pote l. Nou t ap panse, nou pote mesaj la konsa pou ou. Bon, se konsa sa ye. Isi pa jan ke nou panse l la, se yon peyi menm jan avèk tout peyi, epi se yon gwo peyi li ye. Epi se yon peyi ki òganize l yon fason pou moun pa rete soufri nan peyi a. Se yon peyi ki òganize l pou moun pa pase grangou. L ap fò e difisil pou yon moun nan peyi sa a di w li grangou. Paske leta fè tout estrateji. W ap travay, leta koupe ti kòb la depi anlè, ti kòb sa a, li mete l nan tout kwen. Kote l konnen w ka gen bezwen. Ni pou pati lopital ou, ni pou pati medikaman w, ni pou pati ke si w ta vin malad ou fè aksidan ke ou pa ka travay, ou fè, ou fè, ou mèt te fè 1 an, 2 zan atè, w ap touche yon ti bagay kanmenm. W ap touche yon 75 ou 80 pousan nan sa ke w te konn touche. Sa vle di ke Leta li menm, li touche tout pwen yo, d'une manière ke pou okenn moun pa rete soufri nan yon sans ki deplorab. Nou konprann? Alò e konsa, moun k ap pran wout la nou pa di w pa pran l. Epi tou, moun ki vle rete nou pa di w pa rete. Paske mwen menm mwen la a toujou. E si se pa Bondye ki ta pou di m retire kò m, mwen te kwè m ap solid mwen la annatandan. Jiskaske Bondye a di sa ke l ap di a. Men peyi a pa mal jan ke nou panse l la. Brezil. Brezil. Nou konnen gen moun k ap di, bon, sa misye ap pale la se, non, e pa vre. Brezil, mezanmi, an nou konsyan. E pou p ap ko janm gen peyi o mond k ap pran swen nou, k ap apresye nou ke Brezil. Brezil se youn nan peyi ki bay Ayisyen tout valè l. Sa ka rive, kòm Ayisyen pa renmen moun renmen yo, depi w renmen yo, yo menm, yo twouve ke ou se yon move bagay, ou se yon move moun. Depi w ba yo valè, yo menm yo desann valè, osinon menm yo vle desann valè pa w la. Men Brezil, se youn nan peyi ki bay Ayisyen plis valè. Ki ba w dokiman, ki ba w travay, epi tou, si w ap travay yon kote w touche 10 goud, konnen Brezilyen an touche 10 goud la tou, pa rapò de pwofesyon nou. Ou konprann? Si pwofesyon w se menm jan avèk Brezilyen an, pri l touche a, pri w touche. Si w ta wè yon jou l di w li jwenn yon goud, konnen w ap jwenn goud la tou. Pa gen afè yo pral ba l 50 goud anplis tou. Yo pral ba l 10 goud, pa gen bagay sa. Tout moun menm bagay. Alò, yon peyi konsa, m p ap ka di yon peyi, m p ap ka jwenn fason pou m kritike yon peyi konsa. Ou konprann? M p ap ka jwenn fason pou m kritike l. Ou konprann? E se youn nan peyi ki respekte moun anpil. E ki respekte Ayisyen tou. Alò, mwen jwenn anpil Ayisyen k ap kritike peyi a, e nou konnen tou gen Ayisyen konsyan tou k ap di Brezil se pi bon peyi. Malgre, m gentan konnen tout Ayisyen k ap kouri ale la paske yo konnen salè a yon ti jan miyò Etazini ke isi. Men si se pou trètman, yo t ap ret isi pito. Paske isi a la, yo lib, yo gen sekirite. Se yon peyi ou mache lè w vle. Si ou pa ta gen chans nan mache w, ou ta rankontre avèk yon vòlè ki ta fè w yon pwoblèm, e pa paske w se Ayisyen. Se avèk nenpòt moun ke l rankontre a, li te ka fè sa. E sa ka rive tou, lè l santi w ke w se yon Ayisyen, li ka menm ba w chans. Paske Brezilyen gen yon kè ki yon ti jan diferan pa rapò de lòt nasyon pou Ayisyen. Ou konprann? Alò, Brezil li menm, li pa jan ke nou panse l la. Sèlman nou konnen salè a vre, li yon ti jan piti. Men tan l piti a tou, Leta pa lage tout bagay yo sou do nou. Non, yo pa lage tout bagay yo sou do nou. Leta ban nou èd nan tout sans. Alò, mwen se yon mesaje, m pa t ap ka kenbe l pou m pa di l, paske sa vin nan tèt mwen fò m di l kanmenm. Se sa li ye. Nou rete avèk pouvwa Bondye, epi lè nou fin tande videyo a, pataje l. Pou yon lòt kapab tande l. Konprann? Pataje li, epi kite yon like, kite yon kòmantè tou si nou renmen l. Se te zanmi nou frè Libonè Estelis, nèg pasyans la. Ke Bondye beni nou.